E kòman sa ye, majistra? Bonjou Greg, bonjou tout pitit Mafran ki atravè peyi an. Se yon plezi pou mwen jodi a antanke majistra Mafran. Pou moun ki pa t konnen mwen, ki abitye wè m, se majistra Patricia ki vin ranplase majistra Adan. Enteryè ban mwen tout bagay. E nou gen anpil bagay jounen jodi a. Nou te bezwen fè yon ti pale pou n fè moun Mafran k pa la yo konnen ke jan nou te toujou di l, Mafran dekole e Mafran dekole tout bon. Nou genyen pwojè kouran an, tout moun konnen l deja. Nou te lan faz plante poto epi jounen jodi a nou kòmanse ap fè baz. Epi nou genyen FAES ki dote nou de 5 pwojè. Pami 5 pwojè an, nou genyen 2 k ap egzekite la. Nou kwè, jan nou di an, mwen menm tout moun konnen, prezans mwen pa t nan meri an. Men aktyèlman la, prezans nou nan meri an, tout moun vin wè ke jan meri a t ap fonksyone avèk kounye a se 2 bagay diferan. Premye pwojè a se kanalizasyon an ki kòmanse depi yè. Nou gen betonaj la la k ap kòmanse jedi si Dye ve. Se tou. Men e ke nou wè pwojè sa, èske pwojè sa te gentan fèt e depi oparavan oudimwens ke se pandan ane sa, ane 2026 la, oudimwens ke se pandan nan ane 2025, oudimwens ke FAES te ba nou, oudimwens ke nou te chwazi ke se kanal la k pou fèt avèk betonaj la? Bon, se FAES ki ban nou pwojè yo. Lè l te vin chita avèk, li te mande pou l te chita avèk meri an, majistra te chita avèk li sèl. Men lòt manm nan meri yo pa t okouran. Se pandan l vin pa la, pandan m t al nan yon rankont EPA t ap fè, epi lè m ap plenyen di si Mafran pa nan 14 komin yo, paske tout kote m tande ONG ap fè, ap bay asistans, men Mafran pa janm jwenn. Se lè sa a gen yon enjenyè ki te reponn ki te di m konsa, a Mafran gen pwojè wi, men n ap vini trè byento. Lè m wè n ap kouri sou mwa, 2 mwa m pa janm wè yo, m te oblije ale nan biwo yo, m al mande yo kòman sa ye. Se lè sa yo te di m konsa ke pwojè an te la, men pandan w vin chèche l la, n ap pote l ba ou. Se rezon sa a, mwen menm toujou la, m ap frape yo, m ap rele yo nan telefòn pou m di yo konsa ke kilè n ap vini, kilè n ap vini, kilè n ap vini, men nou rive nan faz la. Men pou m di nou byen, kote k ap kòmanse kanal betonaj la, se pa la l te dwe kòmanse. Paske kote ki nan nesesite pou l ta kòmanse a, malgre tout demach m fè avèk direktè a prè de enstans ki konsène pi wo nivo yo, yo di m non, pa rapò se la a, yo te gentan fè tout bagay, GPS, tout bagay, men lè w gade devan legliz yo, li pa bon ditou, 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 men lè m te mande responsab pwojè a ki te vini avanyè an, li te di m konsa ke ou pa bezwen pè, mwad me, nou gen lòt 3 pwojè yo, y ap egzekite tou le 3 yon sèl kou, epi l te di m konsa ke premye sa y ap kòmanse se kote ki gen pakèt labou a. Men, franchman, nou kontan paske nou pa t atann si FAES t ap fè Mafran dekole. Ok. Nou wè kanalizasyon an, petèt lè konn gen ti pwoblèm swa katastwòf natirèl, ouragan, lè gen gwo tan, e konn gen pwoblèm pou dlo sa. Mwen panse ke drenaj la, ki sa l kapab pote pou kominote oudimwens ke pou moun ki k ap viv nan lokalite zòn ri Jan Klod pwolonje a? Bon, m panse se yon kè kontan, se yon bèl bagay l ap ye tou, paske se paske l plen ki fè ke lè dlo a vini, dlo a monte kay moun yo. Men a la minit ke l kòmanse fouye, m konnen dlo a ap chèche chemen l. Ok. Men kisa ke w ap di pitit Mafran ki swadizan ke ki lòt kote yo, kisa yo ta swete? Kisa ke ou ta swete oudimwens ke ki, èske w ap chache kolaborasyon yo? Bon, mwen menm m toujou prè pou m kolabore, paske nou tout se pitit Mafran, se sa k deyò yo pou ede nou, nou menm ki la panse. Paske pa gen divizyon, Mafran kwa, Mafran kwaz, Patricia se moun Mafran, tout lòt moun ki pa la yo se moun Mafran. Si nou wè gon erè oubyen gon bagay nou santi k pa fè nou byen, rele nou, di konsa ke an nou fè tèl bagay, an nou fè tèl bagay. Tankou pandan m nan tèt meri an la, gen anpil chanjman. N ap gade meri an, nou chanje figi meri an. Nou, aktyèlman la, nou gen kote, kèlkeswa moun li ye a ka vini, nou gen kote pou nou resevwa l. Dakò, mèsi. Mèsi.